kesyon an. Si nou gen malè, nou retire barikad yo. Si nou gen malè, nou kanpe manifestasyon yo. Si nou gen malè, nou sispann plede, nou sispann mande depa Ariel Henry. Si nou gen malè, nou sispann mande pou yo desann dola mwens ke 100 goud. Si nou gen malè, nou sispann mande pou yo ban nou dola nou lè yo voye dola ban nou. Si nou gen malè, nou sispann rele anmwe pou ensekirite. Si n al fè erè, nou abandone mouvman sa a, n al antre kò nou nan gouvènman tèt anba a, nou pral kriye pèp ayisyen. Pèp ayisyen, depi 6 an m ap di nou sa, depi 10 an m ap di nou sa, m di nou nou pral kriye, m di nou sa m wè elit ekonomik la fè nou la a, sa m wè loksidan ap fè nou la a, sa m wè vakabon politik ki nan monn politik lan, ke sa ki nan leta, ke sa ki nan opozisyon ap fè nou la a, m te di nou pral kriye e nou pap kriye dlo, men nou pral kriye san pèp ayisyen. M te di nou, si nou gen malè, n al sede pèp ayisyen, chen pral tranpe kasav nou. M te menm di nou yon lè, nou pral manje zèb e sa poko fèt non, men nou wè l kòmanse fèt. Si nou gen malè pèp ayisyen, nou kite yon galon gazolin monte 570 goud! Ke w katolik, ke w pè monsenyè, ke w batis, ke w pastè, ke w bòkò, ke w polisye, ke w jounalis, ke w avoka, ke w ekonomis, ke w medsen, ke w pwofesè lekòl, ke w papa ak manman pitit, ke w etidyan, ou pral kriye, sa m wè! Sa m wè Fon Monetè Entènasyonal ap prepare pou nou la anndan Bank Santral, sa m wè kòm dikte Loksidan kapitalis lan ap bay tyoul yo, ap bay esklav a tè yo, ap bay esklav domèstik kòm leson pou yo aplike sou tèt nou la pèp ayisyen. Si n kite bagay sa rive sou nou, p ap gen Ayiti ankò e nou menm yonn pral manje lòt. Jean Charles Moïse. Moïse Jean Charles pa yon pwofèt de malè, men Moïse Jean Charles wè lwen. M te di pèp ayisyen an, atansyon, se pou n konnen toutan menm gaz sa a ou tande Ariel ap pale de li a, Ariel pa gen gaz non, poutan l di gaz monte. Ou pa ka mete gaz lan pi wo pase salè minimòm nan non. Yon polisye ki gen yon ti machin, yon ouvriye nenpòt ki moun, ou gentan wè kisa l pral fè, galon gaz 700, 570 goud, an se sa l ye! Pèp ayisyen, manje pral sou tounen yon boul lò pou nou. Nou gen pou n kriye pou yon plat manje, yon plat manje pral tounen yon boul lò anndan peyi a. Kat telefòn pral tounen yon liks anndan peyi a. Pèp ayisyen! Se pa paske mwen menm m fristre, se pa paske mwen menm m vle atake moun, men se yon malè m wè k ap vini sou nou. Petèt nou pa wè l, petèt nou pa wè l, men Radyo Karayib, Radyo Patrick Mousillak la, ban m okazyon aswè an pou m pale avèk nou peyi a. Pèp ayisyen, nou pran nan yon konplo, yon konplo entènasyonal. Nou pran nan yon konplo, yon konplo lokal, rejyonal, paske ni vwazen nou, ni entènasyonal la, y ap fin avèk nou. Lè n tande sa k ap pase onivo Nasyonzini, lè m tande deklarasyon Macron, deklarasyon Guterres lan, sa montre klèman pèp ayisyen, nou an danje. Nou an danje! Men m di nou yon bagay pèp ayisyen. M ap di nou, toutan gen lavi, toutan nou vivan, nou pa ka bese paviyon, paske jodi a, nou gen yon dimansyon, dimansyon nou gen an Radyo Karayib, se pa pou n fè peyi an mal non, men se paske nou konprann, lè m ap tande deklarasyon Guterres lan, sekretè jeneral Nasyonzini, sekretè jeneral, ou gen kòmandman kolon lè w fè yon deklarasyon konsa, ou menm, yon deklarasyon rasis, alòske Ayiti, li te ekri, li te la pou te patisipe nan kreye Nasyonzini. Nou se manm apa antyè Nasyonzini e nan preyanbil chat Nasyonzini an, yon peyi ki manm Nasyonzini, ou pa ka entèfere nan desizyon entèn li. Lè m ap tande deklarasyon sekretè jeneral Nasyonzini an, nou di se yon iresponsab. Jodi an, nou pa esklav ankò e nou menm, nou se lidè responsab nou ye. Peyi an gen dimansyon, jèn yo gen dimansyon, kategori jounalis ki la yo, ou pa ka vin fè nenpòt ki bagay. Dayè, kominikasyon an, li pa monopolize jodi a. tout moun ap kominike e tout moun konprann sa k ap pase la jodi a nan peyi a. Nou swete responsab Nasyonzini an li resezi l e nou menm dè demen nou pral ekri l yon lèt pou nou di Guterres se twòp, w ale twò lwen e Ayiti yon peyi ki kouche libète, yon peyi ke tout moun konnen byen sa Desalin vle di, Desalin ki yon senbòl pou lemond, ou pa ka oze pou w va vin foure bouch ou nan bagay ki regade pèp ayisyen an. Resezi w gason. Jean Charles Moïse. Nou se pitit Desalin, peyi Dayiti pa pran nan kraponay ni la kominote entènasyonal. Dayè Radyo Karayib yo konn fè sa deja wi. Genyen ansyen jeneral ki te nan lame amerikèn Colin Powell ki li menm ki te fè gè Irak lan, li te fè yon deklarasyon. Li te di Aristide pap fè yon pa kita, yon pa nago, epi apre yon semèn, Aristide tonbe. Pèp ayisyen, ni loksidan, Nasyonzini, ni anbasad yo, ni Kò Gwoup, pa okipe yo. Sèl fòs nou, se mobilizasyon, se kanpe anwo, kanpe anba, pa di se mete yo pap mete men, pa di se agwonòm yo pap mete men, pa di yon moun keto pap mete men, pa di se moun lekòl yo pap mete men. Nou tout nou an danje jodi an, Radyo Karayib se yon okazyon. Nou te ban m aswè an pou m repale avèk pèp ayisyen an, pou m di yo nou an danje nan 4 kwen peyi a. Sepandan, onè, chapo ba pou chak grenn ayisyen ki kanpe jodi an, k ap ba wo, k ap ba anba, epi k ap manifeste, k ap di yo pa dakò avèk sa k ap pase a. Jean Charles Moïse, Depa san kondisyon Ariel Henry nan tèt peyi a, ou klè sou sa. E m anvi mande w, nan ki moman, nan ki peryòd ou vin gen pwoblèm ak Ariel? Lè n konnen enfòmasyon yo sikile, ou tande l, e pa nou ki di l, gen de moun ki jodi a la gen pwoblèm avè w paske yo estime ke ou te gen minis nan gouvènman. Nan ki peryòd ou vin gen pwoblèm ak Ariel? Èske ou te toujou gen pwoblèm avè l oubyen sa vin, m pa konnen, se nan wout sa vin koupe? Radyo Karayib, ou poze m kesyon an, m vle m reponn. Konsène an, li reponn deja. Konsène a pale nan Gary Pierre Paul Charles, li pale nan plizyè medya nan kapital la, e pa vre? Li di w, lè l ta pral fè wout la, Moïse Jean te di l non. Oke? Ò nou menm, jodi an, kesyon sa a pa demen an. Men, m ap esplike sa. Se pou nou menm, jounalis yo, nou ede m kòm lidè politik. Peyi Dayiti, gen anpil lidè, nou Moïse Jean Charles, se yon lidè de goch. Lè gen yon moun tankou a mwen menm, ki gen 29 an k ap pote yon diskou, yon diskou de goch, yon diskou ki pa dakò avèk loksidan, yon diskou kont kapitalis, yon diskou ki chita sou lide desalinyen an. Lè Moïse Jean Charles gen yon konpòtman politik, se pa analize pou analize pou dedwi sa m vle di, se kesyon pou poze m. Tande byen, m te di Radyo Karayib deja, Pèp ayisyen dwe tande sa e m ap repete l ankò. M te vle sèvi de kesyon sa a pou nou bay yon leson politik aswè an. Pèp ayisyen, politik lan se syans lan ki fè l. Politik lan se eksperyans lan ki fè l. Politik lan se listwa ki fè l. E politik lan se letan. Se letan. Se letan ki pou ba w rezon. Se pa kòmansman pou w ap imajine sa Moïse Jean Charles panse non. Se pou wè konklizyon an. Konklizyon an ki sa l ye? Se pou di m poukisa lè Jovenel Moïse te monte, Moïse Jean pa t kouri atake. Ou wè m te pran letan, m ekri Jovenel Moïse, m ekri l 3 lèt. M di Jovenel Moïse, m wè w retire 200 milyon ou ba yon moun, ou pran 3 milya dola ankò, 3 milyon, 3 milya de goud ankò ou ba li, epi w pral kriye gason. Jan m wè w ap kriye kanaval, jan m wè w ap leve pye w, afè ekonomik yo, ou pral kriye gason, ou pral kraze peyi a, ou pral fè Ayisyen manje tè. Jodi a, mwen menm tou, nou, on premye minis monte, li monte, m pa ka nan premye jou premye minis lan monte, epi tankou wè moun fou non. Ebyen mwen s on moun fou? Mwen menm m pa yon moun fou. Moïse Jean Charles s on gwo responsab politik, Moïse Jean s on gwo lidè politik. Ban m repete l aswè a. Nou di ou, politik la, li pa vle, li pa fèt jan w vle l la non. Li fèt selon moman ki di w sa pou fè. Moman an! Gen Montana anfas Ariel. Ou wè, si se nan epòk Montana te kèlke mèt de palè nasyonal. Montana te prèske antre anndan Montana. Oh, m ap repete l, m pa ta dwe fè bak sa nan entèvyou a. Men m ap di l pou moun yo retande l. Montana, li te gen ladan l Daniel Foot ki se reprezantan Bill Clinton. Bill Clinton gen yon ansyen kandida, yon ansyen prezidan, li bezwen tounen avè l pou vin nan eleksyon, pou vin prezidan peyi a. Nou, nou pa dakò. Lè se Daniel Foot ki alabaz yon kesyon Montana, m gen tan ki danje. Dezyèmman, Montana, li gen madam Magalie Comodeni, menm si mwen menm, m respekte madam Magalie Comodeni, men li reprezante yon sektè. Montana te gen twazyèm vwa elit ekonomik nan. Montana te gen AA ladan l. Montana